la, mesye Izo la, ki gwo atak la, ki deplwaye o nivo Laboul la, zòn Mòn Lopital, bagay la konplike nan moman n ap pale la. Ebyen, ansyèn baz Ti Makak la aktyèlman la, ki sanble ap reyaktive, nèg Izo melanje ak nèg Ti Lapli yo la, ebyen, Petyonvil, SOS lan, se popilasyon an, ebyen tou komin Kenskòf, Dimi, nou kapab di aktyèlman la, ebyen, popilasyon an lanse SOS, kote ke mesye ansanm yo, an tou debi lane 2025, yo menm la ki kòmanse avèk, ebyen, egzaksyon yo kote la, moun Petyonvil, menm yo sanse la, ebyen, ap rele lapolis pou vin pote yo sekou. E nou wè tou o nivo depatman di Sant, plizyè arestasyon fèt, 3 endividi, nou pral pale de sa, san oubliye kote pwojektè a limen o nivo depatman Latibonit, nou pral pale de sa. Men nou wè tou operasyon lanse, kraze CPT, nou gon envite de mak la ki pral pale avèk nou, e san oubliye o nivo depatman di Nò, Dimi, genyen, ebyen, ekip Moïse Jean Jean la ki te anonse apati de 2 janvye, yo pral, ebyen, leve kanpe kont CPT a, ebyen, anpil aranjman fèt, nou konnen Moïse Jean Jean, nou pa ka kwè nan li, men sepandan, o nivo komin Tou di Nò, Dimi, se anpil preparatif ki fèt, jedi 2 janvye a la, bagay la kapab mangonmen, ebyen, m kapab di 2 asasen blofè k ap goumen antre yo, Moïse Jean Charles, ebyen, nou pral pale de sa, ansanm de plizyè pwen, e ankò yon fwa, nou salye e Joudan ki ansanm avèk nou. Mesye, an nou deja kòmanse dirèkteman e pa rapò e swadizan SOS ki ta lanse e bandi ki ta swa ki ta vle anvayi e Laboul, kisa k ap pase konsa deja e mesye? Bon, wi, efektivman, Jimmy, e depi pandan jounen an la, depi pandan jounen an, nouvèl la te gentan tonbe la, kote nèg ak zam anvayi tout zòn Mòn Lopital la, pase Sinjid, tonbe Laboul, yon zòn ki rele Makako, tout zòn sa yo, nèg yo ap wè si yo te kapab retounen ankò avèk gang sa nan zòn ke Ti Makak, nou konnen te deja nan zòn sa, yo te kraze gang sa. Men nou aprann ke se nèg Izo yo ki pase pa anlè nan tèt Kafou Fèy Senjid, fè yon sèl avèk nèg Gran Ravin yo ki anvayi zòn sa la, jiska kounye a nan moman n ap pale la, nan minit nou ye kounye a la, la gen katouch k ap tire nan tout zòn nan, paske genyen polisye nou aprann ke ki yo te voye nan zòn nan tou pou ale si te ka repouse nèg yo, paske ou konnen depi w atake Laboul, e la gen yon bann nèg ki gen gwo mwayen, gwo bagay nan men yo anlè a, yo toujou ap bat pou gang pa vin anvayi zòn sa, pa vin pran zòn nan nan men yo. Dayè yo te deja nan zòn nan deja, nou wè tout estrateji ke yo te mete atè pou te kraze gang sa. Bon, pandan ke nou fèk antre nan nouvèl ane sa la, premye janvye 2025 lan, ebyen nèg yo retounen la ankò, y ap bat pou mete baz la nan tout zòn anlè a, tout mòn lopital la, men gen goumen k ap fèt jiskaprezan la, men e pa ale nèg yo ale, yo toujou la, y ap bat pou kraze zam nan, pou ale gang nan, pou reyaktive gang nan nan tout zòn sa la, mòn lopital, Senjid, Makako, Laboul, lè nou di Laboul ki pa lwen avèk Taraz kote Toto ye a. Bon, se konsa sa ye la. Èske y ap arive repouse nèg sa yo ankò jan yo te fè Ti Makak la? Bon, nou la, n ap rete swiv sa k ap pase. Men se depi jounen an, depi nan jounen premye janvye a la, sa t ap eseye fèt la, kote nèg yo te gentan atake. Nou panse nèg yo te gentan ale, jiskaprezan nèg yo la pi rèd nan zòn nan. Yo nan tout mòn nan, tout anlè a la, kote se katouch k ap tire la, avèk ajan sekirite ki gen nan zòn nan, yo melanje avèk lapolis pou wè kòman yo te kab retire nèg yo, pou yo pa kite nèg yo vin tabli baz yo la, jan Ti Makak te fè l premye fwa a, Lionel. Evidaman, nou kapab di oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV deja, e ane 2025 lan ki pa de kòmanse, e nou kapab di pa rapò avèk chèf gang Izo ki deja deplwaye nan tèt mòn lopital nan moman n ap pale la. Zòn Makako, jan nou deja di w, e prezans plizyè endividi ame, ebyen deja remake, e mesye yo ap pran direksyon Laboul. Nou konnen Laboul deja se kote yon zòn, ebyen chèf gang Ti Makak, avan ke yo te kraze baz gang sa, ebyen te gen Toto ki t ap goumen, e jiskaske yo te vin fini avèk baz gang sa. Ebyen pou kounya, Izo ki pran obsèvasyon, li wè zòn nan li menm, li trè estratejik pou li. Mesye yo t ap eseye fè yon fason pou yo te anvayi Petyonvil depi byen dè mwa, jan ke nou tout sonje l. Yo t ap eseye pase pa, eben, Solino, yo t ap eseye pase dan laks, yo pa t kapab, e kounye a la mesye yo eseye pase nan raje. E lè nou di w mòn lopital, se tèt mòn w ap gade ki trè wo. Lè w nan Pòtoprens, w ap gade ki anlè a, e ki vèt kon pawa, men se nan tèt mòn sa a mesye yo pase, e y ap pase pa Boutilye, ebyen zòn sa a, moman n ap pale la a, ki deja anba, ebyen, kontwòl bandi. E nou, lè w di Izo, ou wè youn nan chèf de gang ki pi pwisan, ki kontwole aire métropolitaine nan. E daprè yon repòtaj ke m t ap tande la, yon jounalis etranje te fè, ebyen, Izo se chèf gang ki pi pwisan nan tout gang yo ann Ayiti. E ou konnen Izo li menm, li genyen pa rapò avèk am de gè ke li genyen vini, Misye gen yon teknoloji e wo nivo ke li kontwole, ebyen, kote ke moman n ap pale la, ebyen, se yon lòt, nou kab di se yon abse sou klou pa rapò avèk lapolis ki te toujou ap jwe wòl ponpye nan plizyè zòn, ap kouri fè operasyon. Ebyen, pandan lapolis ap eseye, il y a quelques heures de cela, t ap eseye mennen operasyon nan baz Vitelòm, misye pran direksyon, Izo pran direksyon mòn Lopital, l al eseye pou ouvè kout bal sou zòn Laboul. Donk, zòn Laboul, an atandan nou pale w de komin Kenskòf, men zòn Laboul nan moman n ap pale la, aswè a la, nou kapab di yè premye janvye 2025 lan, ebyen, mesye yo la, yo rive fè yon sèl, lè w di Izo, ou di Ti Lapli, lè w di Ti Lapli, ou di nèg sa yo ki trè zanmi, ebyen, ki met tèt yo ansanm, k al eseye pran kontwòl zòn Laboul nan moman n ap pale la. Donk, lapolis gen bagay nan men l, popilasyon an tou. Men lè w di Laboul tou, se yon kote, se youn nan kote di E se Toto ki kontwole l, e lè w di Toto, se batay Toto te mennen, se youn nan gran e gwo, gwo potanta k gen anlè a. Donk, anpil moun kwè ke jan ke misye te elimine ti makak la, l kapab, eben, goumen a mesye yo. Men nou menm n ap tann, men lesansyèl, aktyèlman la, moun Petyonvil, se yon je ouvè, yon je fèmen, nou kapab di di m. Vwala, e medam, mesye, antouka, jan nou di l, e nou menm, lè nou tande chen ap mòde mèt li, e nou p ap menm pèdi tan nou, e opine sou sa, se jan nou toujou di l, ke yo aranje yo ak pwoblèm yo, men senpleman, e sa toujou atriste nou, lè ke nou wè kòmsi se malere malerèz e k ap viktim, lè ke nou wè kòmsi gen timoun k ap pran bal, bal pèdi, bagay sa yo vrèman atriste nou. E men, kesyon w tande nèg sa yo ap atake moun ki te ba yo zam, e bò isi a, mwen menm, nou p ap menm fè kòmantè, ke youn touye lòt, ke yo aranje yo ak pwoblèm yo. Se sa opinyon pa nou, men.